Alelouya. Dye ki gen tout pouvwa, tout pwisans lan, tout otorite a, tout louwanj ou se pou li, tout adorasyon se pou li. Nou beni non le Senyè d'une façon spéciale pou gras li, pou kote li soti ansanm avèk nou, pou sèkèy li kraze chak jou, pou antèman ou lanvwaye, pou aksidan ou epanye nou de yo. Nou di Senyè mèsi pou tout sa l fè nan lavi nou e sa l ap kontinye fè. Nou reyalize si l pa t bò kote nou, sa nou t ap fè? Si l pa t kanpe nan dezè lavi nou, lè konsa gen anpil nan nou ki te ka gentan fou deja, gen anpil nan nou ki te ka gentan pèdi lespwa, gen anpil nan nou ki te ka gentan ap mache nan lari a avèk de men nou tankou moun ki pèdi tèt yo. Men piske Lesenyè pran swen nou, li kanpe bò kote nou, li chanje chemiz pou nou, paske pawòl li di, tout moun ki swe pou li, l ap chanje chemiz pou yo. Nou di Bondye mèsi paske l te pwoteje nou depi nan vant manman nou pou n rive jis kote nou ye jodi a, nan laj ke nou ye, nan laj ke w ye, li toujou kanpe pou defann koz yo, pou defann difikilte w ap andire yo. Nou di Senyè mèsi. Menm si n ta fè 10 000 ane n ap chante, 10 000 ane n ap adore l, li p ap janm sifi pou sa l ye, pou sa l fè nan lavi nou. Nou beni non Senyè a pou lavi ke l met nan nou, pou souf de vi sa a ke l fè nou ap respire chak jou. Merci infiniment, notre Dieu, pour tous ses bienfaits envers nous. Menm jan mizik la chante, comptez les bienfaits de Dieu, mets-les tous devant tes yeux. Tu verras en adorant combien le nombre en est grand. Pawòl la di, menm si n ta pran tout pye bwa yo, itilize kòm plim tout dlo ki egziste, itilize kòm lank, li p ap sifi pou n ekri grandè Bondye. Nou beni non Senyè a paske l toujou kanpe bò kote nou. E mezi wout li fè avèk nou, se de bagay ekstraòdinè. Se de bagay nou pa ka imajine wout li fè yo. Nou beni non Senyè a pou sa. Nou ba l glwa. Chak jou nan vi w, ou dwe ap chante. Ou dwe ap adore li pou sa li ye nan lavi w. Ou dwe ap ba l glwa paske l merite sa. Pa janm sispann di l mèsi. Pa janm sispann montre grandè l. Pa janm sispann rekonesan anvè sa l fè nan lavi w. Ke le Senyè beni w nenpòt kote w ye.